byen, kòman sa ye? Wi, nou koze tèt frèt wi, men m pa konn nimewo a non. Non, se ke lè w pa met sou menm nimewo a la, just pou nou ka wè byen la. Kòm se alèz la, se sa k fè m rele w la, se ou pa te sou menm nimewo a, epi m oblije rele w pou yon dosye ki ka bon pou mwen nimewo. Kisa l ye la chèf? Epi chèf la, nou gon mouvman nou bezwen kreye la pou vil Okap la, fòk ta tcheke vil la menm. Kòman fòn ta tcheke vil la? Fòn ta souke vil la, n ap souke vil la anpil. Byen, men lè Jose te vin kote m, m te di Jose non, pase m te di Jose m gen pitit mwen, madanm mwen k ap viv Okap, m gen frè, sè k ap viv Okap, m gen biznis mwen, kòmsi m gen machin mwen k ap sikile. Si m te di Jose sa p ap bon ditou. Bon, ban m di w, jis pou w ka rive konprann, paske daprè tout rechèch m fè, tout kontak m fè sou ou, se ou menm ki gen dwa ban nou fe vè, e m avè w kòmsi tout bagay ap ka fèt, kòm tout vil ap ka souke vil la. Yo frè m, pou ti Pòtoprens sa, sa negatif. Pase m te di Jose, kèlkeswa sa, kèlkeswa lè sa ta fèt, m te di Jose, yo, e, li p ap bon. E pa wè, pa rann kont si sa fèt, se mwen w ap wè k ap goumen anfas ou pase. E mwen menm, m gen frè, m gen sè m, e m gen pitit mwen k ap viv Okap. E nou tout, tout moun Okap, s on sèl la nou ye, s on sèl kò fanmi k Okap. Sa vle di jan nèg yo fè Pòtoprens lan, m pa kwè, m pa kwè vil la ka konsa ditou. E nan tout sans, frè m, se te Jose ki ba w nimewo m, m te gentan di Jose m pa asèpte. E li p ap bon menm. Nan tout sans, li p ap bon. Monchè, fò m di w byen, frè, lè m ta pale ansanm avèk Jose, m pa ba w manti, gen anpil mwayen nan men m aktyèlman la pou jis pou nou fè travay la. Gen mwayen ekonomik, gen mwayen metal. Sè ke depi w tou senpleman tout nèg vin deside pou tout bagay fèt, n ap ka souke vil la. Se sèl wou nèg yo di nou, depi nou an kontak n ap ka kraze vil la nèt. Frè m, e kèlkeswa nèg la ta rele w, kèlkeswa bòs ou ta gen k ap sponsorize w, ou wè lè sa vire mal, li menm l ap vire do ba w e li ka pral vilgarize w, ka pral voye tiye w. E mwen nan moman la m stabilite e vi m, m pa gen anyen m pral fè pou m kontre mal de vi m ankò. M wè se pwòp frè m, sè m, m pral fè pete kouri. Nou Okap s on sèl fanmi nou ye. E Jose, m te di Jose sa, m te di Jose nan kèlkeswa fòm, e m p ap asèpte, e l p ap bon. Okap s on pla men ye. Okap s on pla men ye, se frè sè k ap viv ladan l. E frè m, monchè, an tout sans, nan kèlkeswa fòm, li p ap bon ditou. Oke? Bon, ban m di w chèf, ou gen dwa jis vle konprann. Lè m di sa byen, pa rapò de mwayen ke m gen nan men m la, se te pou fè madanm mwen, pitit mwen alèz pou yo viv, e menm pou ou menm osi pou fè madanm ou, pitit ou. Anpil mwayen nan men m pou sa. Non, monchè, pitit mwen te ki t ap viv, madanm mwen te ki t ap viv, monchè. M abitye, frè m, se Pòtoprens m te fè tout vi m. Lè m fin tèmine lekòl, anndan nan Boston m te fè tout vi m, frè m. Si l te bon pou mwen, m t ap rete. Lè m vin la Okap ankò, se ti nan ti tèren m te ye, m t ap dechouke. Men si kounye a la, frè m, bay, sa m p ap ka melanje ladan l. E m te, e kèlkeswa jou sa ta fèt, m ap kanpe m goumen kontre sa. Fòs kòmsi m ka pote a, m ap oblije pote l pase m p ap asèpte frè m kòmsi pou frè m, sè m, papa m, papa m mouri kite kay kòmsi pou l ay pèdi, pou y ay pèdi pou sè m ap pral mouri sou konsyans mwen, frè m ap pral kite Okap sou konsyans mwen, non m pa ladan l. W ap wè kote m, w ap wè de jan ou t ap pale w de ti Pòtoprens Okap la, l pa konsa ankò. Si m wè se pou m ramne vi m e m wè se pi gwo teyat m te konn ap jwe nan lè non m te konn ap nan lè non m te konn ap sikile pou granmesi a menn. Yow e sa p ap ka fèt ditou. E sa frè m pa reponn ou alapèn ke l ap ka fèt. Pase m te di Jose sa, m te di Jose kèlkeswa lè sa fèt l ap sezi wè mwen k ap goumen kontre li frè m. Si w wè Jose ba w nimewo telefòn mwen, se kòve Jose voye w fè, oke? Ya, m jis ka eseye konprann, bon. Se sa m ap fè paske m te tcheke plizyè nèg e nèg yo di m ou menm pa gen ka fè anpil geto m tcheke deja. deja nan vil la. Epi se yon bagay k ap fèt pou Pòtoprens, li ka pran tout desizyon ke li pa pase pou pran pou epi pa rapò gen plizyè nèg ki gentan nan rantre an deja, m ap eseye tcheke lòt nèg yo. Frè m, pou m byen di w, ou pa byen tcheke lòt nèg, chèf. Ou pa byen tcheke lòt nèg. Nou p ap aksepte jan Pòtoprens ye a pou n al fè l, pou l al menm jan a Okap. E, frè m, m pa wè anyen pou m di w ankò. Ou pa byen tcheke lòt nèg. Sa vle di kèlkeswa fòm sa ta fèt, se nou tout k ap leve kanpe nèt. Ou wè sa m di w la? Non, paske Okap se yon pla men ye, se frè sè k ap viv ladan l. Kèlkeswa jan sa ta fèt, se nou tout k ap leve kanpe nèt, kòmsi pou n di sa pa ka fèt menn. Oke? Ok, pa gen pwoblèm, chèf. Mwen, mèsi anpil. Bon, m ap eseye fè yon lòt rechèch. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Non, kòmsi m ta swete rechèch la, frè m, plis fèy pase pale Jozy, m ap wè rele Jozy tou m klase l. Pale Jozy, pale Jozy kòmsi di Jozy yo, mete, m ap wè di Jozy met tèl bagay, tèl bagay, li te di m menm. Jozy pa k ap sikile nimewo telefòn mwen konsa tou. Pase m te di Jozy non. Pase yo, kote w gen zo pa voye wòch la menn. Ok? Lè vini, mesye, piga nou okipe bòs k ap mete nou devan, piga nou okipe bòs k ap mete nou devan pou n al fè yon popilasyon kriye. Ok chèf, pa gen pwoblèm, n ap gade sa. Byen ok frè m. Pa gen pwoblèm.